li toujou fè efò pou l lage seri yo. Yo riske vi yo, yo sòti nan lari pou yo pote sa y ap pote a ba nou. Yeah. Mesye, felisitasyon. M pa gen mo kòmsi pou m ta, mwen pa wè MK anfas pou m ta di konsa, m pral onore l pou m di MK tèl bagay, men kòman vin chita ansanm avè m. Li pa nesesite sa. Pou m ta di l vin chita, m pral mennen l nan yon restoran pou m manje, li pa gen nesesite sa. Men sa m ka fè a, mwen pa pre l pou kote m ye a, se felisite m ka felisite l, monchè, chapo ba pou ou, Maestro Kerwin. Chapo ba pou chak grenn moun ki fè pati de staff la. Chapo ba pou La Belle Esthi, Jaya, nou gen yon lòt gwo fanm ankò ki se Patricia. Medam yo, se pa paske yo sa, men yo livre, yo bay tout yo menm pou yo bay yon satisfaksyon, sa y ap pote a, kòmsi pou nou wè le vrè. Pou nou wè sa y ap pote a vrè. Nou konnen an Ayiti, se kolòn ki ba. Si ke ou pa menm jan ansanm avèk moun nan, ou p ap avanse. Men malgre tou, li travay pou l satisfè w. Li travay pou l ba w sa w gen bezwen an. Mwen di mo a plizyè fwa. Mwen onore l. Mwen mete chapo ba devan l. E MK, toujou rete nan menm liy ou ye a. Pa fè bak. Pa gade ni a goch ni a dwat. Se devan ou prale. Panse avèk rèv la, paske travay la pako fini. Mwen konnen w fèk kòmanse, e ou fèk kòmanse pou pote bèl travay pou fanatik ou yo. Ou gen anpil moun ki dèyè w, ou gen anpil moun k ap sipòte w, ou gen anpil moun k ap swiv ou, e ou gen anpil moun ki renmen w tou. Pa dekouraje ansanm avèk travay la. Panse vers l'avant. E w ap toujou jwenn pale de ou. W ap toujou jwenn moun ki renmen w, konsa tou w ap jwenn ki pa renmen w. Kèlkeswa kritik m kwè kounye a w ta jwenn, w ap sèvi kritik yo e pou yo ede w avanse. Kèlkeswa echèk ou ta jwenn, w ap kenbe echèk yo pou yo ede w avanse. Paske si ou pa pran echèk, ou p ap ka avanse. E nan moman kote w ye a la, ou p ap fè bak ankò. M pa Bondye. Mwen pa yon Dye, ni m pa yon, kòman yo di sa, pwofetèz, m pa konnen. Men ou p ap fè bak. Se avanse pou avanse. Toujou travay. Pote bèl travay. Toujou kwè nan tèt ou. Toujou kwè nan rèv ou. E pou chak sa ou ta panse pou reyalize, e pou l sòti de byen, pou l sòti de bon, menm jan ansanm avèk li Dominique. M pa konn si w pral fè yon lòt feyton, ou gon lòt pwojè ankò w pral ekri, k ap fè enpak konsa sou fanatik ou yo. Men, n ap travay, n ap avanse, travay la pako fini, nou fèk kòmanse, franchman, ou se yon ewo nan sinema a. Ou se yon tip de byen. Felisitasyon ansanm avèk paran w ki te ba w edikasyon e ou te chwazi pran l tou, ou te mete l an aplikasyon jis pou te ka ede yon lòt moun ki te nan nesesite. Paske nan fason n ap travay la la jodi a, gen de koup ki te ka kraze. Men lè y ap gade bèl egzanp nou pote pou yo, yo oblije pran l, yo kenbe l. Yo di non, m p ap fè bak non. Paske m sot wè MK lage yon seri la. Li gen anpil egzanp ladan l wi, ban m al gade l pou m wè sa l pote. Mwen renmen nou anpil. Mwen te di m p ap fè anpil tan. Mwen p ap rete tèlman. Paske m wè lapli ap bay, moun yo pa tèlman, m pa konn se fredi yo santi, yo pa la, yo pa twò branche. Mwen renmen nou anpil, m ap mande pou nou pataje l, pa kenbe l pou kont ou. Se te aktris pa w la, Pouchka. Mwen renmen nou. Bye bye.